manje la, ou pa wè ke plis tout mango sa yo la, w ap di kwa m manje plis ke ou. A men vant mwen pi gwo ke ou. Vant ou pi gwo ke mwen paske sa fè m manje on sèl mango m manje la. Ah! Depi kilè w ap manje la, on sèl mango m manje. On sèl, depi ou, sa vle di m pa konn konte. On sèl mango m manje. Petèt si w pa manje nenpòt 48, 50 mango. M pa menm pa manje. Ou manje monchè. Si w gad gwosè vant ou, vant ou pa di gen yon sak pay ladan. E pa vant mwen non. E lè m te fèt. Kounye a yo te ouvè vant mwen. Yo pa t mare m. Se sa k fè w wè m manje anpil konsa wi. Ou pa t ka di manman w konsa depi w t ap voye kote w t ap pot pou nan manje anpil. Antoulèka e pa manje w mwen manje. Bagay manje anpil mwen la pa regade w. Ok. Men lè w manje anpil konsa fò w manje nan swe w. Men ou pa wè sa mwen keyi w. Enben nou tou lè de te vin nan mango a wi. Ou men w pa keyi yon mango menm. Se pa fòt mwen. Gade tou fè m pale w fè m. Ban m di w, ey ou konn kijan wi, an pale de sa ou konn kijan wi. Wi. Ayayay, lòt jou baz m pap ba w manti, e pa de plimen m pa plimen Kentia non. On kou se Kentia. Woy, m pap ba w manti pou wè ti vye telefòn ki te nan men m nan sa k pa bon an. Enben pou li, m ba li, kounye a la li wè m. Kounye a li di m konsa pou m ba l telefòn nan l ap ban m on bagay. Men èske l dous? Woy, wa dous pa w. M pap ba w manti mesye, m te, wè, tout m ap dòmi m ap fè sa avèk Kentia wi. Men kilè w ap fè m fè on goute tou? Ey, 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 non ou menm, wè mwen menm, jèn entènasyonal mwen m mete deyò. Boss. Orlando beat. Ebyen, lage malad la, lage l. Fèmen zye w. Kiyès ki la? Kentia, dezole sa m te fè a, m pa t fè l pou l mouri. Menm mwen menm m pa konnen kòman sa fè fèt. Non, non, m pa ka fè anyen pou li. Wi, sa fè m mal vrèman vre, men m pa t fè sa pou l te mouri. Men sa fèt konsa. Ay! Malad la grav. Jan m ap gade la, m pa ka fè anyen pou li. Kòman sa? Pa gen solisyon, sa k fèt la li fèt nèt. Ou pa ka defèt li? Non, pa gen anyen m ka fè pou li ankò. Rezon? Paske, menm moun ki fè bagay la, li pa ka defèt li. Li pa t voye pou l mouri, men m pa konnen. Si nou gen yon lòt kote nou ka ale, ebyen nou mèt fè chemen sa. Paske ba la m kapab di nou, depi wè pa gen solisyon, ebyen se lanmò. Se lanmò mwen wè pou li. Nou mèt ale, m pa ka fè anyen pou li. Si nou ka pran chemen legliz, m pa konnen. Men, pa bò kote pa m, m pa ka fè anyen pou li. Paske ka l la grav anpil, anpil, anpil. Bonswa, kòman ou ye? Bonswa, sè pa m nan anfòm, gras a Dye, kòman aktivite yo? E trè byen pase pou ou menm. Tout anfòm avèk Jezi, ou konnen n ap lite. Wi, n ap yon ti èd lapriyè. Sè m nan tèlman malad grav la, pas. Oh, jan w di m nan wi. Wi, pas. Sa l gen menm? Bon, m pa ka di w non, pas. E aktyèlman la, m p ap ba w manti, m vrèman prese la, se nan yon reyinyon m prale la a 4 è, men gentan 3 è 52, 8 minit. Sè mwen, kwè m, talè konsa m ap pase lakay ou. M ap pase ba w lapriyè la, paske depi w kwè ou deja wè glwa Bondye. Paske se ladan l nou kwè. E depi w kwè se mwen menm ki ka priye avè l pou l geri, m kwè Bondye gentan fè sa deja. Byen dakò, pastè. M espere tout bagay anfòm. Pa ba w rete? Wi, pastè. Toujou demen, menm kote a. Byen dakò, pastè. Pase bon aprèmidi, sè pa m. Parèy, pastè. N ap wè talè. Dakò. Dakò. O Senyè, sa pou m fè, papa? M ap pale ansanm avèk yo, yo p ap tande, yo pa konprann, men kounye a sa l ay chache, Senyè? M pa wè devan, m pa wè dèyè, Senyè, men l prèske mouri nan men m. Kentia, Kentia, o papa, tanpri Senyè, voye yon moun sou wout nou non, papa. M pa konn sa pou m fè ankò non, Senyè. Kale mizè nou non, papa. O Senyè, pote nou sekou non papa, pote n sekou non Granmèt. Ede nou Senyè. Kentia, Kentia, ay, o Bondye, sa pou n fè Senyè? Kisa pou nou fè papa? Ah, nou pa wè devan, nou pa wè dèyè Senyè, se sèl ou menm ki Bondye papa. Ede nou Senyè. N ap tann repons ou papa. Oh Senyè, ede nou non papa. M pa wè sa pou m fè ankò papa. Sèvant, Bondye beni w. Oh pastè, se Bondye k voye w wi pastè. Senyè. M pa ka di nou byen, m pa ka di nou mal, gade yon moun ki nan men m. M pa wè sa pou m fè. Sa l genyen menm? Li pran nan lari, yo pale avè l, li pa janm ka tande w. Se frape pye sou ou, lè w pale avè l, l p ap tande w. M tande se yon zonbi ki bat li, jis kounye a li pa ka pale ansanm avèk mwen, li pa ka di mwen anyen. Men ni kòman l ye. Men kòman l ye. Men kisa w deside fè pou li? Oh Senyè, se sèlman Bondye ki ka fè yon bagay pou mwen. Ede m non pas. M pa wè sa pou m fè ankò non. Kòm Jezi Kris te di, pa kwè, depi w kwè nan pawòl ou, depi w gen lafwa, Bondye gentan geri w deja. M kwè. Paske Jezi Kris te leve Laza ki te mouri depi 4 jou. E li di si nou kwè, si nou gen lafwa, nou ka fè plis aksyon toujou. Kwè. Men nan ka sa a, ou bezwen aji lafwa w, n ap lapriyè pou li. Dakò, pastè. Ou bezwen ou menm tou pou aji lafwa w. E m p ap soti la pou l pa geri. Dakò, pastè. M kwè sa. Amou Bondye pi gran pase tout sa lang moun ak zanj kab di. L ale pi lwen pase zetwal, li jwenn moun ki te fin pèdi. Pitit Bondye chèche moun ki nan lapenn ak peche. Si yo rekonèt peche yo, li prèt pou l padone. Nan minit sa, Senyè, nou fè apèl avè w, kote ke nou vin remèt ou sèvant sè Kensia, Senyè, ki kouche, ki pa gen konesans. Men nou mande w, tanpri, nan minit sa, nou mande w p ap deplase la pou nou pa kite l avèk yon rezolisyon. Paske w di nou depi nou kwè, nou kapab wè glwa w. Menm jan w te fè l pou Batime ki te avèg, menm jan w te leve Laza ki te mouri depi 4 jou, se konsa ke nou deklare le sang de Jésus sou sèvant lan, le sang de Jésus kouvri l, le sang de Jésus gerizon, le sang de Jésus kouvri l. E kèlkeswa kote nanm ni te mare, dans le nom de Jésus ke nou lage l o non de Jésus. E kèlkeswa espri, kèlkeswa zonbi, kèlkeswa sa ki te fè l, nan minit sa nou fè l pèdi batay o non de Jésus. Ke laglwa Bondye kouvri l, ke le sang de Jésus manifeste nan li menm, ke le sang de Jésus kouvri l, ke fòs ki depase tout imanite a kouvri l kounya menm o non de Jésus. Nou mande w voye fòs ou, voye dimansyon, kèlkeswa ki non li te o non de Jésus. Ke nou deklare le sang de Jésus kole, ke nou deklare fòs o non de Jésus, ke nou deklare dife sou nanm ni, ke nou deklare kèlkeswa kote li te mare, kounya menm bon sans li rantre nan li menm. Kounya la menm li resevwa fòs. Ann di beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Ann di kounya menm Senyè, kèlkeswa kote nanm ni te mare, nou lage l o non de Jezi. Nou lage l o non de Jezi. Ann di li pran bon sans li kounya menm. Li pran bon sans li kounya menm. Li pran bon sans li kounya menm. O non de Jezi. Nou deklare libète. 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 O non de Jezi. O non de Jezi. Senyè, nou konnen ou di nan pawòl ou, lè nou rele ou prè pou ba nou sekou lè nou anba tray. E kounya menm, Senyè, nou bezwen pou voye lame zanj ou ki anwo nan syèl la pou kouvri. sèvant sa. E pou li temwaye grandè w avan ke n sòti la menm. Paske nou konnen li deja resevwa sa yo rele la guérison dans le nom de Jésus. Sè Kentia. Sè Kentia. Sè Kentia. Kòman w santi w? Fon ti leve chita. Jezi geri w o non de Jezi. Mèsi Jezi. Se sèl ou menm ki te kapab fè l, papa. Mèsi Senyè. Balanse men w, di béni soit l'Éternel. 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 Ann di jodi a menm. Satan pèdi batay. Satan pèdi batay. Satan pèdi batay. Satan pèdi batay. O non de Jezi. Ann bay Senyè apladisman pou travay la. Mèsi Senyè. Ou pap chita, pastè? Bon, m ta fè yon ti chita pou n ka fè yon ti dyalòg avèk malad la. Malgre li pa malad ankò, paske nou espere ke Bondye leve l, paske li pa malad ankò. Paske depi prezans Bondye la, pa gen anyen ki enposib. M ta renmen fè yon ti dyalòg ansanm avèk nou, ansanm avèk li, kèlkonk. Sè Kensia, e a tout manmi w, èske w aksepte Jezi kòm Sovè e Senyè w deja? Non, m poko fè sa non. Men w pa t ap byen renmen fè l jodi a menm? Wi, m ta byen renmen. Paske w konnen si w te gentan aksepte Jezi kòm Sovè e Senyè w, sa k rive w la pa t ap rive w. Se yon zonbi wi ki te bat ou. Se sa Sentespri Bondye montre m, se yon zonbi ki te bat ou, kidonk ki te zonbifye w, ki te mete w nan eta sa. E kèlkeswa kote w t ale, ou pa t ap ka jwenn anyen, sèl Jezi ki te ka fè aksyon sa. Sa vle di ou bezwen remèt Jezi lavi w, paske lè w remèt Jezi lavi w, w ap mache, ou p ap pè. Paske li di nan Sòm 34 vèsè 8, Zanj Bondye kanpe kot tout moun ki gen krentif pou li e pou l retire yo nan mitan danje. Sa vle di ou bezwen pou aksepte Jezi e remèt li lavi w e mache selon lòd, selon prensip li nan vi. Mèsi sèvant mwen. Byen sèvant, e sa m tou pwofite ap di w, si w prè kounya menm, mete ajenou m ap priye pou ou. M ap remèt ou bay Senyè kounya menm. Senyè, ou menm ki se Alfa e Lomega, le premye dènye, kòmansman e lafen. Nan minit sa a nou vin prezante devan w avèk sèvant sè Kensia Senyè. Ebyen nan minit sa a nou remèt li ba ou ava ekri l non nan kay syèl la. Ou di nan pawòl ou tout sa nou ekri, tout sa nou mare sou tè a ou mare l nan syèl la e tout sa nou lage sou tè a ou lage l nan syèl la. Ebyen se konsa nou remèt ou sè Kensia, w ava ekri non l nan kaye benediksyon e nan kaye lavi a. Depi jodi a menm li pa esklav satan ankò e kèlkeswa move zye pèdi sou li, ebyen se konsa li ebyen li vin yon konbatan, li vin yon travayè pou ou menm Senyè. Depi nan minit sa menm, menm jan ke ou te voye cha de fe ou al kouvri Senyè Elize, se konsa ou va voye cha de fe ou, ebyen kouvri sèvant sa a, pou l envizib devan kèlkeswa pwoblèm, devan kèlkeswa difikilte. O non de Jezi, ke li resevwa benediksyon, li pa esklav perè ankò, li pa esklav satan ankò, men li se pitit ou, e pou l viv dan la benediksyon, o non di Pè e di Fis e o non di Sentespri. Amèn. Sèvant, di, jodi a menm. Jodi a menm. Mwen denonse avèk Satan. Mwen denonse avèk Satan. M ap viv pou Jezi. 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 Ke le san de Jezi kouvri m. Ke le san de Jezi kouvri m. Ke le san de Jezi sanntifye m. Ke le san de Jezi Ke le san de Jezi fè wout avè m. Ke le san de Jezi fè wout avè m. Ann di jodi a menm. Jodi a menm. Mwen remèt Jezi lavi m. Mwen remèt Jezi lavi m. E m p ap tounen dèyè ankò. E m p ap tounen dèyè. Olye m tounen dèyè. Olye m tounen dèyè. M pito pèd, m pito mouri sou wout mwen. Mwen pito mouri sou wout mwen. Olye pou m tounen dèyè. Olye pou m tounen dèyè. M pito mouri. Mwen pito mouri. O non de Jezi. Mèsi pastè. Rale kò, rale kò! Ey, sa, m mal pran elan. Ou genlè pa twò fò. Rale, rale kò, rale kò non. Avan di m pa fò, men m avè w pi fò. Kentia. Wi sèm. M pale w silteplè sè pa m. M ap vini. M ap ti chita deyò a. Ah wi, m fon ti chita deyò a. Kentia sè m, ou konn sou ki sè m renmen anpil. Tanpri Kentia, esplike m kòman w fè zonbi fè bat ou konsa. Ok sè pa m, m ap esplike w. Se avanyè m pa al fè yon bagay. Pou m te fè yon bagay, m bay kot yon zanmi m anba, epi m rankontre yon ti gason ki rele Ti Pendeng. Yon ti gason tou sal. Pandan Ti Pendeng li gen yon telefòn nan men l, epi m di Ti Pendeng pou l ban m telefòn nan, m ap kouche avè l. Epi m arive kouche avè l, epi li mache simaye non m nan lari. M kenbe l, m ba li de twa baf, m souflete l byen souflete. Apre sa, li voye zonbi vin bat mwen. Bagay sa yo. Men, sa Ti Pendeng fè m nan, menm si yo priye pou mwen vre, Ti Pendeng ap peye m sa kanmenm. Oh sè pa m, bon m kwè w konvèti, kòman w fè ou pral nan zen sa ankò? Non, fò Ti Pendeng peye m sa kanmenm. Kòman sa, sè pa m? Ou konn sa m ta konseye w fè, sè pa m? Pito priye Bondye, met ajenou priye Bondye, epi kite sa kraze sa, dakò sè pa m? E sa m ta renmen w fè. Dakò? Anben m pa rete non, m ap antre anndan. Ebyen dakò, mwen m ap fè yon ti chita toujou. Ok. Ay, ay, ay! Ay, ay! Ok. M kapab touye w menm wi. Ok. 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 Yo, ou konn sa m bezwen nan men w baz? Nou gon misyon nou pral ranpli la, men son misyon ki danje, yon misyon ki si tèlman fòkè. E m pa ta vle si n al nan misyon an baz pou kite m nan won an pou ale non baz, men son misyon fòkè li ye wi. Si w wè n gintan ladan deja, fò n ta kenbe l di wi baz. Non, Nou pa dwe abandone l non. Non, ou pa bezwen pè pou sa, monchè. M pa bezwen pè pou sa. Non, n ap jere l menm jan a lòt misyon nou te fè deja. M mèt fye l nan ou. Wè, wè, ou mèt met konfyans nan mwen. Ok, pa gen pwoblèm frè pa m. Sa vle di, Tipendeng voye zonbi vin bat mwen. Bagay sa ka ret konsa? Hey! Tipendeng gen lè i wè m konnen i pa konnen kiyès mwen ye. Sa vle di, Tipendeng konnen bagay sa ka ret konsa? Wè m ap fè yo elimine Tipendeng kanmenm. Paske bagay sa p ap ret konsa menm. Men Tipendeng nan soumoun anpil. M gentan touye w. M gentan touye w. M gentan touye w. M gentan touye w. Rete. Ou pa konn tire, ou ap vin tire ou. Ok. Ok. M konnen ou konn tire ou. M konnen ou konn tire ou. Oh, kòlòn mwen, sa k pase? Oh, sa k ap fèt la? Yes. Sa k pase? Apa m pa janm wè nou, sa k regle menm? Ou konnen, nou gen nan games lan, nou poze. Ok pitit, e pa tout bagay sa yo pou bay m vin kote yon misyon rad m vin lage nan men nou la. Ou wè si w rapidman m bezwen misyon an. Ah, ou vle konprann yon misyon? Èske w rekonèt Tipendeng? Wi, Tipendeng, kiyès ki Tipendeng nan? Monchè, yon ti gason, li pa twò wo non, li pa twò gra non. Li toutan konn ap mache tou sal bagay sa yo. Ah, koute, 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 m ap di w, yon ti patnè k toujou ap ranpe mayo wouj. Ok, ok, kèt. Men m renmen pale avè moun ki konsa. M mèt di w kisa ti gason an fè m? Di m non. Ti gason an fin kouche m, apre sa li voye zonbi vin bat mwen ou menm. Si e pa t pou Bondye m manke mouri ou menm. Ou wè gade, valè kòb ou mande m ap ba w. M bezwen elimine l. Oh! Elimine l m bezwen elimine l. Sa Tipendeng fè? Sa w tande a. Jan m te wè Tipendeng ap mache pa di son moun ki pa gen lespri a. An? Ou wè si w ta touye apremidi a menm gade. Gade. Lajan w ba ou nòmal. Misyon konpri, po, po. Anben yes, se sa m renmen an menn. Wè, bagay sa m renmen men ou pa bezwen enkyete w menn. Ou pa bezwen enkyete w, wè gade. Si w cho menn, m bezwen w elimine l. Pa gen pwoblèm, misyon nan li se l ap konpli kanmenm. Anben ok baz, m ale, m pa rete non. Pa gen pwoblèm. Sa k pase, m pa rete non, m ale baz. Ok, n ap fè l. Shit man. Èske w tande sa manzè di la menn? Wi, wi, m tande sa. M t ap Sonje premye misyon nou te gen an? Wi. Misyon sa n te gentan konpli l e sa n pral konpli a pi rèd ke la e la n ap rantre kòb la baz. Èske w konprann? Wi, wi. Nou pa gen pwoblèm baz. Ou wè sa k ap fèt la la, l ap pi rèd ke sa k te konn fèt. Ou konn sa n ap fè baz? Wi, wi, wi. Nou pa nan chita non menn. Non, nou pral chache kote nou wè l. Ok, nou pral bouske misye tout kote l antre n ap antre dèyè l. Wi, menm si l antre nan tou n ap rantre dèyè l. Rete! Wi, wi. Pa di sa monchè. Kote l bout n ap bout dèyè l. Ann ale. Pa gen pwoblèm. Yes. N ap fè sa kanmenm. Sot la, ale. Men Ti Pendeng. Wi, wi, sa se misye li menm. E misye n ap chache a. Wi, wi, abrite w, abrite w. Wi, ok, ti papa. Ey, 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 ey. Apa misye disparèt? Kot misye fè la? Gad yon tenten. Sa misye fè la? Ye. Ay, gade manke mouri mete. Oh! Bon, sa m di a nèg sa yo? Apa nèg yo manke touye m mesye? Non, anben fò m pridan wi. Paske si nèg sa yo manke touye m konsa, san m pa fè anyen, m sezi wi. M pa nan konta a moun epi tou pou yo rale zam sou mwen konsa. E Bondye fè, si m pa gen sou mwen la, si m pa disparèt sou nèg sa yo, yo touye m wi. Oh! Non, bagay la pa konsa non. Alo Kensia. Shit man. Kounye a m sot kwaze a Ti Pendeng la, sa w konn Ti Pendeng fè? M kwaze a misye nan koridò la, m annik brake sou li misye disparèt wi man. Oh! Ou konn misye te hodon konsa ou pa t janm di m sa? Sa n ap fè misye, sa n ap fè misye? Misyon an pa akonpli non, paske misye disparèt. Misye disparèt. Hein, misye disparèt. Ou konn sa k pase menn? Jodi a, nou te mèt fè jounen an la. Fò n jwenn misye nan pwen sa k ap pase la konsa, kounya. Paske Ti Pendeng pran pòz derespektan l twòp menn. Ou wè dlo sa? Ou wè sa l te fè avan ya? Derespekte sa p ap fèt ankò. Ah, jodi a pi rèd baz. Mwen renmen w pou sa wi menn. Tout sa m di w kwè ou fyè de mwen. Ou wè dlo sa? Depi lè w vini nou tire l sou li, paw! Li p ap ka disparèt ankò. L ap de la la, de la la. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ya menm si nou pran feblès la, n ap ret tann misye. Wi, la n ap tann. Misyon sa n ap koupe jodi a kanmenm. Wi. Kounya la fò m prepare m, paske e Ti Pendeng nan batay. Mezanmi. Hey! Wi, pa gen disparèt jodi a. Talè, mete, talè, mete. Non, pa gen disparèt jodi a. Ban m di nou yon bagay. Fè m plezi, mete. Ala radòt. Wè, Ti Pendeng. E kwa, e kwa sa Ti Pendeng? Ou te panse ou t ap disparèt? Ban m di, mete, talè, talè, talè. Hey, hey, di nou, di nou, twa pa, twa pa. Talè, talè, mete. Non, e kwa sa? Mete, ban m di nou yon bagay. E kwa sa? Mete, talè, talè, kisa m di avè nou? Talè, mete. Kisa m di avè nou? Ou byen konn sa w gen. Ou vle konn sa w gen? Mwen, e mete, wè, mwen m pa fè okenn moun mal. Men poukisa nou bezwen touye m? Eskize m baz. Dayè bòs la pa nan twòp pale a misye. Elimine l yon fwa nou. M ap fè notis la mache pou ou. Ou konn sa k pase? Pitit fi moun w ap mache gwo vant nan lari a pou telefòn. Mwen, gaspiye, gaspiye. E pa mwen menm non. Non, e pa ou mwen menm. Mwen menm, e pa fòt mwen. E pa ou mwen menm. Chita la ap gaspiye pitit moun nan. E pa ou mwen menm. Silans. Sa k pase? Dènye jou baz. Elimine l deja non bòs la. Dènye jou. Non, fò misye di m sa l ap fè. Mwen, m pa ka fè anyen. Mwen menm, e pa mwen menm, e pa mwen menm. E ti dam nan, e ti dam nan, e ti dam nan. Kouman se pa ou a? Ti Pendeng, desann vwa w, desann vwa w, a yon bòs w ap pale a. Yo menn, ou konn sa k ap fèt? Men kenbe sa nan bouda w baz. Wi. Misyon akonpli baz. Wi, fò ta rele Kensa pou di l misyon akonpli wi. Ok, pa gen pwoblèm. N ap fè sa kanmenm. Jodi a la kòb sa fèt la. Wi. Pa gen disparèt la. Pa gen cho baz. Pa gen cho, sa fèt pou fèt nèt. Wi, wi. Alo. Sa k pase? Wi Kensia, sa k ap fèt? Misyon w te voye m fè a l konpri. Di l nou fin fè l deja. Li konpri. Kisa w di m la? Ou elimine Ti Pendeng? Manti, se pa vre mouche. Ou met Ti Pendeng atè a la. An, a vle di l kouche atè a la. Kèt men. E sa m renmen an baz. Ou wè? E a moun konsa m ka sèvi men. A vle di w elimine l. Pral moutre w yon bagay, m pral gaspiye misye. Misye gentan atè deja, li pa gen lòt fason pou l fè. Men m ap moutre w jan m ap fè misye. Ou wè? Ou mèt rive talè la ou mèt vin gen kòb ou nan men w. Ok baz. Pa gen pwoblèm. Kèt men. Ti Pendeng fè pòz li leong bagay sa anyen pa ka rive l. Gade, wè m sitèlman kontan la, m pral achte nenpòt 3 byè m bwè la. Misyon an fin akonpli, sa n ap fè? Se vire l ye wi. Ou vle konn sa n ap fè? Wè, wè. N ap blow nan games lan. Wè, wè. Pa gen pwoblèm. Wè, bòs la. Nou fè l nèt, nou fè l nèt. Bon, nou pa ka pa rale non bòs la. Nou pral rale. Wè, fò m krak wi bòs la. Oh, oh, bòs la sa pa Ti Pendeng? Ti Pendeng? E Ti Pendeng menm wi. Sa k gen Ti Pendeng? Ebyen Ti Pendeng menm. Pa nèg sa fèk sot krake a bal la? Ki bòs la? Ki te pale anpil wi a Ti Pendeng la? Sa k gen la bòs la? Oh, bòs la. Kot zam nan bòs la? Bòs la, fè l yon fwa non, fè l yon fwa non. M pa wè l. Oh, oh, Ti Pendeng. Ti Pendeng. Talè, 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 talè. Ti Pendeng, Ti Pendeng, mèt mwen. Ti Pendeng, m ap met ajenou, Ti Pendeng. Ti Pendeng. Nou di m Kensia voye m vin touye m. Wè, bòs la, e pa fòt nou, bòs la. Ebyen, jodi a la m pral montre nou yon bagay. E pa fòt nou. Gade, gade Ti Pendeng. Wè, gade ya. E sa k pou rive nou? E pa fòt mwen, m pa ta tire. E nou fè m fè vyolans. Ok, kounya la, e pou Kensia m prale kounya la. Bon, nou fè m bandi nèt. Kounya wè lòt la kouri, m pa gentan pran l, pa gen pwoblèm. M ap mache pran yo grenn pa grenn. Ya gade, e konsa m pral fè Kensia boule. Byen inosan. Pa gen danje, bon. Sa Ti Pendeng fè mesye? Ti Pendeng derespektan anpil wi menn. Hein? Konsa Ti Pendeng panse ap fè bagay la? Ke m fè ti apiye m la mesye, m santi m bouke. Ti Pendeng dezòd twòp, derespektan. Ti Pendeng pa ka fè m yon bagay konsa. Oh! Mesye oh! Sa se te misyon Kenzie a, kounya sa se misyon pa m. Ti Pendeng pa ka derespektan konsa. Ah, kalkile grenn vant mwen ankò. Pi bon zanmi m nan, grenn vant mwen. Oh! M pa nan bagay sa Ti Pendeng mesye. Fò m al met sou mwen pou m konn sa m ap fè a Ti Pendeng. Oh oh! Matilye Ti Pendeng, sa w fè a pa bon. Bon m pral met sou mwen pou m raza Ti Pendeng. Ay, ay, ay! Wè! E pa ou k mouri a? Ti Pendeng, ay, m mouri? Enben ou te. Sa w ye menm? Eh, Tamie, e ou gentan konnen. E pa, talè, vini, vini, vini. E pa ou k, e pa ou k, ou voye touye m, pa vre? Hein? E pa touye ou voye touye m? Tamie, ay, ay, ay. Enben jodi a m pral montre w kiyès mwen ye, tande. Kiyès ou ye? M ta renmen konnen kiyès ou ye.